Men ki moun Abinader di y ap kapab resevwa nan lopital leta an Repiblik Dominiken. Tande byen e panche zòrèy ou pou tande sa ke nou pral di w la. E ki tip de moun Abinader li menm l ap resevwa nan lopital leta an Repiblik Dominiken. Bonjou, bonswa tout fanatik nou k ap swiv nou chak jou. E nou di w mèsi. Men si ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, e desann anba a sou la men dwat, w ap wè kote ki make abòne a, teke dwèt ou. Abòne avèk chanèl la, si w potko fè sa. E vire agoch, w ap wè ti pous dwèt la, teke dwèt ou sou li, kote pou pa rate okenn enfòmasyon ke n ap bay de lis paspò yo e de enfòmasyon e Ayisyen an Repiblik Dominiken. Pa neglije fè sa, l ap bon pou ou. E, mezanmi, ka grav. Ka grav e li vrèman grav pou Ayisyen ki an Repiblik Dominiken. Men, gen eksepsyon. Ok? Malgre nou tande Prezidan Luis Abinader di apati le 21 avril lan, li pap, yo pap resevwa Ayisyen nan lopital leta. Alò, Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an li menm, li vini avèk eksepsyon kounya. Ok? Li bwose bagay la. La, gen yon ti kè kontan yon bò e gen yon tristès yon lòt bò. Èske nou la? Alò, li vrèman enpòtan e konsèy mwen kapab bay anpil moun, e moun sa yo menm pral pote konsèy sa pou ou a, tande l e aplike l, apre sa pou nou tonbe nan manman koze a. Alò, ou menm ki konnen ou te nan plan imigrasyon an, konsèy mwen menm m kapab pote pou ou, al renouvle kanè w la. Ok? Al renouvle kanè w la. Imedyatman ou renouvle kanè w la, y ap ba w yon resi. E nan mwens ke 1 an, w ap jwenn sita. Lè sa a, ou p ap gen pwoblèm, w ap resevwa ti kanè w la nan men w, w ap legal, ou p ap nan kouri moute, ou p ap nan kouri desann, ou p ap nan dòmi nan raje, ou p ap nan kouri pou lapolis ni imigrasyon. Èske nou la? Ebyen, mezanmi, ann antre nan manman koze a, e Luis Abinader li menm, li di men kiyès moun k ap kapab ale lopital, ki ap kapab lwe kay, ki ap kapab al travay, antre nan yon seri de aktivite. Se moun ki genyen ti kanè a nan men l. Ok? Moun ki gen ti kanè imigrasyon an, se moun sa yo ki ap kapab ale nan lopital leta, ki ap kapab al travay e ki ap kapab lwe kay an Repiblik Dominiken. Mezanmi, tande byen, aplike l. Alò, pou moun ki pa genyen ti kanè a, ki pa t nan plan menm, ebyen, mezanmi, se pou nou, jan de moun sa yo, e ka grav. Men pou yon moun ki te nan plan, e reziye w, si se prete w ap prete, oubyen si se sanble w ap sanble, degaje w pou fè yon 8, 9 mil peso, pou al kouche kanè w la. Lè sa a, w ap gen yon resi nan men w, si w ta gen yon tèt fè mal, w ap kouri lopital, y ap mande w kote kanè w lan, w ap gen ansyen kanè a nan men w e w ap gen resi an ki di ou kouche kanè an, se jwenn ou poko jwenn li. Lè sa a, y ap gen yon ti paspou ki pou ou, y ap resevwa w. W al tcheke yon kay pou lwe, w al tcheke yon kay pou lwe, lè w rive y ap mande w pyès ou, ebyen, w ap plonje ansyen ti kanè a ale, epi w ap plonje fich resi ki montre ke ou kouche kanè a nan imigrasyon an, ebyen y ap anfème w kay, paske yo konnen w ap jwenn ti kanè a kanmenm. Èske nou la? Ebyen se tip de moun sa yo e Luis Abinader li menm li di ki ap kapab an aktivite an Repiblik Dominiken. Apre sa se moun ki gen rezidans yo, bon, moun sa yo nou pa menm bezwen pale de yo. Ok? Nou pa menm bezwen pale de jan de moun sa yo. Men pa bliye, anpil moun ki te nan plan an, poutèt yo konnen yo pral depanse 7000, 8000 goud pou yo kapab renouvle e ti kanè an, ebyen yo twouve sa se twòp kòb, yo pa deside al renouvle l, ebyen kafe ap koule ak ma pou nou, paske nou menm nou jwenn privilèj sa a, ke anpil moun ta renmen jwenn li men ki pa jwenn posiblite a pou yo ta jwenn li. M retounen di nou sa ankò, degaje w, menm se prete w prete, prete yon 7000 goud, yon 6000 goud, w ap jwenn yon moun ki kouche ti kanè a pou ou kanmenm, epi w ap gen resi a nan men w, li te mèt 1 an, w ap jwenn ti kanè sa. E lè w jwenn li, w ap trankil menm jan a tout moun, w ap kapab al travay, w ap kapab al lopital, w ap kapab lwe kay an Repiblik Dominiken. Mezanmi, bagay yo tris. Nan moman n ap pale a la, gen anpil Ayisyen ki gentan fè valiz yo, ebyen, se tann y ap tann pou yo gen yon ti monnen nan men yo, pou yo pran machin volontèman pou yo ale lakay yo. E sèl sa mwen menm mwen konnen, an retou, Repiblik Dominiken li menm li pral pran yon move fwap. E se menm Dominiken sa yo ki pral rele anmwey dèyè makouchat sa. Yon makouchat, m pa janm rete kwè ki janm ri. Pou jan eskanp figi misye ye. Ebyen se menm pèp sa a ankò ki gen pou pral rele anmwey dèyè misye paske yn fwa ke ou wè ayisyen sa yo kòmanse ranje ti malèt yo, ranje valiz yo, se grenn jou travay yo y ap fè pou yo kapab konplete kòb yo, pou yo al fè wout yo, pou yo al lakay yo, pou yo al plante, pou yo al gade kabrit, gade poul, fè gadinay, ebyen pou yo viv ansanm avèk fanmi yo. Ebyen lè sa a, bannann yo pral pa plante, paske p ap gen moun pou plante bannann ankò. Moun sa yo ap deja ale. E bannann ki te gentan plante, p ap gen moun pou sekle bannann yo. Se yon lòt pwoblèm. Twazyèmman, bannann ki te gentan sekle, p ap gen moun pou ranmase l. Sa vle di gaspiyay. Ok. E malgre bannann nan bon, se Ayisyen ankò ki pou koupe l, ki pou ranje l nan panye, ki pou voye sou fwontyè pou al vann. Èske nou la? Sa vle di tout bagay yo nèt se Ayisyen ki fè yo. E pou konstrisyon an menm li menm, pati konstriksyon an se yon pwoblèm.